byenvini sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou ki se yo imilye ti mesye Michel Joseph Martelly yo. Yo maltrete ti mesye Michel Joseph Martelly yo. Kòman sa te kòmanse? Nèg yo al jwe yon kote, lè yo rive, gen yon sèl gwo zen k pete, goumen met pye, anpil moun pran kou, arive, anpil moun frape, anpil moun pran anpil baton, yo souflete Sandro Martelly. Misye pran anpil kou, yo sakaje misye anpil. Sa se tèt chaje. Daprè mwen menm, m pa konnen kòman sa te kòmanse, kijan sa te ye, paske se just yon ti bout videyo nou wè kote y ap sakaje misye, y ap souke misye, anpil deblozay pete, anpil bagay pale. Ebyen, nou pral gade ti bout videyo sa ansanm pou nou wè kòman sa te ye, si w pa t gen chans wè l, pou wè l, epi w ap di m sa w panse. Si ou poko gen chans abòne avèk chanèl la, kontinye fè l kounya pou te kapab jwenn tout videyo ke n ap. Sa ye deja blood New York janm lèd la e konsa kèm lèd ou pa kwè kèm lèd anben ou pa wè moun sa yo nan fanm ou men ni men vin baw nouvèl la la ou konnen depi se blood New York se bon bagay nou pote nou menm nou pa nan fake original enben Daddy Haiti Iglèz ah èske m byen di animal m pa konnen dayè li pral lage video funny ou pral jwenn yon pakèt bèl atis ou pral jwenn feyton enben si w pa like ou pa pataje sa wap fè anben ou pap travay non pozo blood New York. Janm lèd la e konsa kem lèd Baww! They're getting kicked out. Back up, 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 back up. Don't do that. Don't do that. Mèsi dèske w sot gade videyo a e m espere ke w ap bay opinyon w anba nan kòmantè yo pou di m kisa ou panse. Pa bliye like videyo a, kòmante videyo a pou di m kisa ou panse. E daprè mwen menm, m pa konnen kòman sa te ye. M pa panse ke se sa papa ti mesye yo fè ki moun yo vle pase ray yo sou ti mesye yo paske se papa yo ki te prezidan, swadizan prezidan, gen kèk bagay ki pa fin twò klè nan bagay gouvènman, kòman l t ap jere gouvènans li an, bagay sa yo. Men m espere ke se pa pou papa yo nou eseye ap fè ti mesye yo peye kisa papa yo te fè. M panse ti mesye yo pa gen okenn rapò, menm si yo ta gen yon bagay yo te wè avèk yo, menm si se papa yo ki te fè sa li te fè a, ke l pa t byen gouvène peyi a, men ti mesye yo pa gen okenn rapò, se timoun yo ye, yo pa t nan gouvènman, menm si se papa yo, manman yo ki te nan gouvènman. Men pa eseye fè yo peye pou sa yo pa konnen. Nou kapab toujou mande papa yo kote kòb Petro Caribe a, mande yo kote lòt kòb, kisa l fè avèk lòt kòb 5 dola 50 lan. Men pa eseye fè timoun yo peye pou sa papa yo te fè. Se konsèy sa ki m ap eseye ba nou. Tèlman bagay lan grav arive gen lanmò, m ap moutre nou dam sa la. Ou wè dam sa la n ap gade la, se manadjè timoun, ti mesye yo li ye, Sandro ex Yani. Ebyen, sekirite a te pouse demwazèl sa, li te tonbe sou fas, men l te frape, ebyen, l t ap eseye kondwi pou l ale lopital pou l al pran swen, ebyen, li fè yon grav aksidan, li arive mouri, se tris pou fanmi l, tankou yon ekip moun k ap peye yon bagay ke yo pa menm viv de li menm, menm tankou dam sa, li se just manager ti mesye yo li ye, li pa t nan gouvènman, li pa t anyen, men kounye a la li arive pèdi lavi l poutèt moun yo dèyè fè revanj, fè moun peye pou sa yon moun pa t konnen. Se tris, se just tris men. Se tris e fanmi dam sa pral tris, li gen pitit, li gen mari, li gen manman, li gen papa. Tout pral tris paske yon gwoup moun te dèyè revandike fè yon lòt peyi pou sa ke. Li menm li pa t viv, kounye a li pral anba tè poutèt yon bagay ke l pa t menm konnen menm. Se just travay l ap travay. Paske lè w se yon manager, se travay w ap travay pou w kapab gen yon ti antre. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.